zansèt ou lan. Yo, ou manyen pikos. Ou fè m anvi depale. Yo, m anvi manje w la. Mwen pran santi mwen, mwen pran santi mwen, Chòni. Mwen pran santi mwen. Yo, mwen sa m pral fè pou ou. Depi se m pral lekòl la bonè, men. M pral pran ti tèt zo a. Misye kale m zen an yon fwa. Paske li gen zen an. Misye vin bonè bonè nan lekòl la. Bon, bon, bon. M ap tou pull up nan lekòl la. M pral dòmi nan lekòl la, men. Sou kòman sa m di w lan. Depi misye vin, men. Pou depi kou misye vini, pou misye kale m zen an, men. Pou m lage zen an nan klas la. Woy, woy, tèt mwen lou, tèt mwen gwo, tèt mwen ap fè m mal, paske m poko lage zen an. Jodi a, wè pa wè m ap lage zen an nan kòlè tout timoun pou m fè mèt la kite frekan. Bon, m ale, m ap bat pou m rive nan lekòl la anvan pou m ka gentan lage zen an. Woy, woy, tèt mwen lou, m gen vètij, m pa wè byen, zen an fè tèt mwen gwo. Bon, m ale pou m al lage zen an. Waw, Dieu merci, mwen vin la anvan. Je suis la première. Li pap gentan lage zen an non, depi l wè m la. Li pa lage zen an, m mèt touye je m ba li, li pap gentan lage l. Pa konn si se yon don Bondye ban mwen non. Konn si se yon don Bondye ban mwen pou m pèlen. Genlè pa konn sa. Menm ke l lage zen an, m pap kite non. M anvi fè yon lòt zen pi rèd. Paske m toujou anvi fè hit. Tèt alimèt, zen an pwès wi, zen an dous, zen an gou, li fè tèt mwen lou, paske m poko konnen, jodi a pap pase, pou m pa konn zen an non, jodi a pap pase, pou m pa konn zen an, paske m pa ka dòmi, zen an fè tèt mwen gou, fè tèt mwen anfle, woy, fò m konn zen an, lage l pou m konnen. Ou tèlman renmen zen, menm dan w oblije bwose lè w vin la. Paske w ap pale avè m nan, ou genlè pete nan bouch ou. Ou lèd, ou sòt, met sou li, epi w salòp, aprè sa w renmen zen. Ou pap benyen, ou pap lave cheve w, ou pap fè bab karang ou yo. E zen ou vin veye lekòl la. Gad figi lepè a mesye. Tèt alimèt, w ap gen madichon wi, w ap derespekte granmoun nan, o o, kon fè malelve konsa ti gason. Oh shit man, pa dat m chita la man, misye poko vin la pou l lage zen an la menm, yo, m pa ka rete ankò non èske w wè sa m di w la man, dèyè m kòmanse ap fè m mal sou bagay man, shit, m vin la man, m vin kanni la baz, wè jodi a m pa vin lekòl la pou anyen man. Dèyè zen an m vini baz, dèyè zen an m vini. Ou wè sa m di w la, m ap tann misye vin la baz, e misye pa vle ban m zen an baz. M ap peze kou misye baz, fè misye lage zen an la menm. Si w konprann sa m di w la menm, e mwen ki pou lage zen an nan klas la. Paske ti tèt van sa, misye pa gen kran pou l lage zen an menn. Li visye menn. Misye ka fin lage zen an aprè sa w tiye li. Ka fin lage zen an aprè sa w tiye l. Paske l visye twòp menn. Li renmen mande met sou li. E mwen ki pou lage zen an. Yon atis pa ka visye. Èske w wè sa m di w la? Yon atis pa ka visye. E demen si Dye ve baz, m ap prezante nouvo mizik mwen an menn nan klas la yon fwa menn. O o, kilè l ye a? Mwen k konnen m ap vin la anvan, epi mwen k vin an dènye. O o, epa mèt la gentan la. Wè, Dabito sèmante, jodi a m pa pral lakay mwen san m pa lage zen an. M pa pral lakay mwen san m pa lage zen an. Wè sa m di w lan, men mèt zen an la, mèt la la, tout timoun la, fò m lage zen an. Paske m pa ka dòmi, tèt mwen anfle akoz zen an m poko lage a. Ey jenòm, kilè l ye la? Ay kilè ou vin nan lekòl sa? Sa e lekòl manman w a papa w la? Di m non pou m konnen. Lekòl sa e pou ou l ye? Enben si w wè sa ou p ap ka antre non, w ap ret deyò a. Ou p ap ka swiv kou jodi a. Kòman m p ap ka antre a? Bon m gentan anndan, m p ap ka antre. Ou vin di m lekòl sa, si se pou manman m a papa m li ye. Tankou ou menm mèt la, m twò soumoun anpil wi. Enben lekòl sa, e otèl manman w a papa w li ye. Wè jodi a, wè pa wè m ap lage zen an. E poutèt sa m vin lekòl. M pral lage zen an.